Lè sou kamera menm, m pa konn si l 4K. Kamera m sou nou, wi. Kamera m sou nou, wi. Kòman nou ye? Kòman w te rele nan pwojè ki te fini an ankò a? Ana. Sa k pase? Fyèl ou te pete nan... Kòman sa te pase? Ok, kounye a nou pral kòmanse entèvyou a. Bonswa, Ana. Kòman w ye? Ou sou Sa k ap fèt lakay avèk Lucto Deran. Epi, seri sa yo, yo redifize sou chanèl YouTube Blado Brothers Family a. Se yon plezi pou nou resevwa w sou plato a. Kijan w ye? La ou an tounaj pou yon pwojè avèk Abigail Production. Prezante w bay piblik la epi tou ba yo non pwojè a. Anfèt, m rele Brice Regina Fedjine. Nan lòt pwojè m te jwe a, m te rele Anaya. M gen 18 an, m pral fè LS3. So, se tout sa m kapab di. Ok. Premyè eksperyans, alò se te premyè eksperyans ou an ar sinematografik. Pwojè sa te rele kòman? Indignation. Kòman sa te ye? Kòman w te santi w lè w sou plato e lè pwojè a vin reyalize? Kòman w te feel vibe la? Premye fwa, so, m te timid, men apre sa, m te santi kòmsi se lakay mwen. E pafwa, pwodiktè yo oubyen staff teknik la, yo konn fè ti kòlè lè yo rele nan tèt ou, kòman w konn santi w? Konn fache. Vrèman? E apre sa, kijan w jere sa? So, m eseye mete yo nan plas yo, epi m jwe wòl yo ban m jwe a. Alò, ou eseye mete yo nan plas pa yo pou konprann ke ou fè yo fache. Alright. Kisa piblik la kapab espere de ou menm, konparativman avèk L'indignation ke ou te jwe? Kounye a la, ou sou plato pou yon lòt pwojè ki se... Kòman pwojè a rele ankò? Nou kont sistèm, pa vre? Ok. Kisa moun yo kapab espere de mye? So, mes amours, m ap tann nou sou paj Abigail lan, abòne, like, pataje. So, m ap toujou bay meyè de mwen menm pou n ka plis renmen m. So, bye. Ok, sa vle di ap jwenn yon Anaya, Anaya, se sa? Ki meyè ke jan l te ye nan L'indignation. Sa vle di piblik la pral satisfè. Ebyen, se te yon plezi pou nou rete, se te yon plezi pou nou te resevwa w sou plato a. Nou espere wè w ankò epi piblik la yo pral tann ou pou yo gade pou yo wè kisa ou pral pote. Alright, nou sou plato a epi n ap pase wè tout moun ki sou plato a. Yo, kòman w ye? Alright. Sa k ap fèt, brother? Brèvman, fè yon ti prezante w bay piblik la, epi kijan w ye, kijan w rele. Èske n ap ka kenbe l? Si nou ka kenbe l, se Kazukich Marshall. Kazukich? Marshall Bird. Ok. Ok. Nou ka rele m Bird, ok? Nou ka rele m Bird. J'ai 16 ans, m pral fè MS2.